Sou pon lan, kòm, èske si w vle degaje emosyon, nou prè. Bon, e tou dabò m ap salye laprès, ekrit, pale e televize. E maten an, nou sanse sur les lieux pou ke nou kapab bay yon pwen de près pou nou enfòme gran piblik lan ke fwontyè lan jiska prezan fème. E nou kòmanse yon batay, batay ke nou kòmanse a, nou p ap fin pran flanbo diyite nou ki te anba pye pou nou rale l mete l anlè, pou nou tounen flanbo sa a anba pye ankò. Nou menm antank Ayisyen, nou di ke pòtay la ap fèmen. Lè Dominiken ouvè pòtay pa l la, nou, n ap fè tout Ayisyen ki gen afè yo lòt bò, janbe pran afè yo ni nan mache a, ni machin k ap travèse. E m kwè i lojik pou tout moun antank Ayisyen. Sepandan, nou menm, aprè tout Ayisyen sa yo ta fin pase avèk afè yo, pòtay la ap rete fèmen. E s'il le faut pou nou resoude pòtay la, n ap resoude l ankò. Nou klè sou pozisyon pa nou, paske diyite nou se diyite pèp ayisyen, se respè pèp ayisyen, e ke nou menm n ap fè respekte pèp nou, menm jan tankou tout moun respekte pèp pa yo. Nou klè, nou pa gen pwoblèm avèk Polifront. Polifront pa gen pwoblèm avèk pèp Wanament. E ke nou menm, nou la pou nou kapab di ke Abinader, ke i mèt louvri fwontyè pa l la, men nou fwontyè nou ap rete fèmen. Se pou l aprann respekte Ayisyen, paske toutotan ke yo pa respekte nou antanke pèp, nou menm n ap toujou gen pozisyon pa nou. E se pa sèlman pèp dominiken, e pa sèlman Dominiken n ap voye mizangad bay. N ap voye yon mizangad ba Lèzetazini ki mete Dominiken devan pou vin fè sa y ap fè a la. Paske m wè anpil moun ap pale, yo toujou pè pale pou yo lonmen non Etazini. Paske se Etazini, se Biden ki mete sa w wè k ap fèt la ap fèt. Yo konnen byen. E jounen jodi a, yo wè pèp ayisyen ap reveye l. E nou reveye nou, e nou reveye nou pou de bon. Nou p ap fèmen je nou ankò. E n ap toujou kenbe kanpe doubout pou nou kapab di enperyalis la, me, e sa ke yo panse nan tèt yo a, ke nou pa t ka fè a, ebyen n ap fè l jounen jodi a atravè kanal la. N ap ini e n ap ini nou sou do yo e n ap ini pou nou fè, pou nou retire Ayiti nan twou ba, nan twou labou sa a ke yo te pran l, yo te mete l la. Kòman w konprann sa? Dominiken yo, Abinader te di jodi a baryè a gen pou louvri, e jiska prezan li plis ke 9 è nou wè baryè a poko ouvè. Kòman w konprann? Bon, Abinader, i granmoun lakay li, nou granmoun lakay nou. Abinader se prezidan Repiblik Dominikèn. Abinader tiye prezidan nou pou i fè sa l ap fè la a. E demen si Dye ve nou pral mande entènasyonal la, Kou Penal Entènasyonal pou jije, pou gen manda k al jwenn Abinader pou l al reponn a kesyon de prezidan Jovenel ke l tiye a. Donk fòk yo konnen e tout sa yo klè jounen jodi a montre nou aklè ke Abinader se yonn nan nèg ki mete ansanm avèk oligak kòwonpi an Ayiti yo, yonn nan yo ki se Henry kisa sa kòman Ariel Henry pou kapab mete peyi a nan sa l ye la. Yon akizasyon parèy, èske se konjonkti lan, pozisyon Abinader ki fè ke ou akize l kòm moun ki enplike nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, oubyen ou gen dè agiman, dè prèv? Kolonbyen yo se lakay li yo te pase. E kolonbyen yo gen anpil mach a swiv. Gen nan yo se menm avyon ki an Dominikani ki pran yo k al depoze yo lòt kote. Gen nèg ki te nan kouri ki pase lakay Abinader ki ale yo bay avyon, yo bay elikoptè pou al depoze l kote y al depoze yo a. Sou le plan diplomatik, kòm nou konnen nou gen konsil lòt bò a, kisa ki diskite pou ke machandiz, donk e komèsan ayisyen yo genyen nan depo Repiblik Dominikèn plis pase yon mwa, yo kapab rekipere yo? Lè w pale sur le plan diplomatique, men m kwè Abinader kraze kesyon diplomasi a. Pa gen sa ankò. Non, bò kote pa nou an Ayiti, paske nou gen konsil lòt bò. Sèl sa m ta mande konsil yo, si yo pa t sanwont, si yo pa t sanwont, si se Ayisyen tout bon yo te ye, yo te nan 24 è yo ba yo a, yo deklare yo persona non grata, yo te pou mare pakèt yo vin lakay yo. E sèl sa, e la tou pre a, yo tout te pou fè sa. Kòm depi byen lontan, e mwen konstate ke gen de sanksyon ki ap tonbe sou pèsonaj, plizyè pèsonaj, e ki pou konstriksyon kanal la, ki opoze a deklarasyon e a desizyon ke Abinader pran pou fèmen fwontyè a. Èske w pa pè pou w pa sanksyone? Mwen menm, m prèt pou m mouri kote m ye la. E si m ta mouri kote m ye la, san m ap sèvi dangrè. L ap sèvi dangrè pou tout pèp ayisyen an. E jounen jodi a, san sa ap tounen yon veritab, sa k rele, kòman m ta kab di sa, ap rele, ap tounen yon sòt de viris. L ap tounen yon viris k ap mache nan venn tout Ayisyen pou ke ankò yon lòt fwa ankò ap gen yon lòt san k ka koule men pou de bon. Peyi a pa ka kontinye nan sa l ap. Ki mesaj w ap voye bay moun ki nan lòt depatman ki toujou bezwen antre Wanament pou yo vin achte, pandan ke Dominiken N ap di tout moun ki nan lòt depatman yo ret lakay yo. Apre sa nou pral pase nan plan B pou nenpòt moun k ap soti nan lòt depatman pou vini la a, plan B ap pase pran w paske ou pa renmen peyi w. Jodi a se ta va dezyèm jou aktivite nan mache fwontalye Wanament lan. Nou remake ke li pa louvri. Sa w di nan sa, ou pa gon ide? Rezon ki fè li pa louvri, ou pa gon ide? Ki. Mache fwontalye Wanament lan ta pral fonksyone jodi a aktivman. Donk nou remake ke li pa an fonksyon, pa gen kenn tranzaksyon ladan l. Ou pa gon ide rezon ki fè ke li toujou rete fèmen an? Non, m pa gen ankenn ide. Men sepandan, m te chita yè avèk majistra a, nou te soti avèk yon rezolisyon ki te di ke pa gen pwoblèm, moun yo ki lòt bò a ap pran afè yo, lè yo louvri, y ap vini, y ap janbe avèk afè yo, y ap rantre, yo pran afè yo, yo soti. Nou te chita avèk prezidan e asosyasyon e ti machann, gwo machann ki anndan an la, ki se Vèn. Ou konprann? Donk, Vèn te pale e li te, nou te pran doleyans li e nou te dakò pou nou te kapab e fè moun yo rantre pran afè yo epi apre fèmen pòtay. Nou pa nan afè pòtay louvri. Pa gen bagay konsa pyès. E KPK, kanal la p ap kanpe, nou pa gen anyen arevwa avèk pòtay la. Pòtay la ap rete fèmen e nenpòt moun ki pran desizyon pou ta di pou louvri pòtay la, nou n ap fè l. Raple nou non w, sitwayen. Emmanuel Charles. Manno.